Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Bernard King nan. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m ka vini avèk bèl ti videyo sa pou ou. Kòman ou ka voye yon mesaj bay tout moun san w pa bezwen al nan seleksyone moun. W ap nik ekri l yon sèl kote epi tout moun ap jwenn li. Pa bliye, si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou w pa rate okenn videyo n ap lage. Se pati! Pou w ka fè sa w prale nan WhatsApp, w ap klike sou li. Apre sa w prale nan 3 ti pwen anlè yo. E iko fini nou prale nan nouvèl difizyon. Nou wè l? Men li. Nouvèl difizyon an, w ap klike sou li. E kounye a la w pral seleksyone moun pou ka mete yo. Ok. Kounye a la mwen pral kòmanse chwazi moun lè m ap voye yon mesaj pou li ka jwenn tout moun sa yo. M ap seleksyone kèk moun. Men li, 2, 3, 4, 5, 6, 7 moun. M seleksyone 7 moun. Si w vle w ka seleksyone toujou. Ok. M ap peze ti V a, men li. N ap peze ti V a la. E iko fini, nou pral lage yon mesaj nan bagay la pou nou wè. Ok. Nou wè kote tout non moun yo make anlè a, nou wè 7 moun anlè a. 7 destinatè. Sa vle di depi m voye mesaj la la, yo tout ap jwenn li. M ap ekri salut. Men li, SLT. Kounye a la m ap voye l ale. E iko fini, salut a pral jwenn tout moun nèt ki nan destinatè sa yo. 7 moun, la pral jwenn 7 moun san nou pa bezwen al fè lòt bagay, san nou pa bezwen al nan seleksyone moun pou voye. Lè ou antre lè ou bezwen voye l bay tout moun sa, w ap nik voye bagay la epi ko fini, tout moun ap jwenn li. Se sa m te gen pou m te montre nou. Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay yon like epi kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a epi pataje videyo a bay lòt moun. W ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Bye bye tout moun, a la pwochèn.